gon ide, man. Ki ide w gen la, baz? Monchè, ou konnen nèg gen madanm, li gen pitit. E fò n bay manje, fò n bay bwè, fò n peye lekòl. Pa manti non, man. M gon ide fè yon legliz. Legliz la t ap bon, t ap bon vre, baz. Monchè, men sa n ap fè. Ou konnen, swa sa ou swa pa sa. Alèz. N ap fè yon legliz Latibonit, sa w panse? Non, n ap fè legliz la Leyogàn. An menm tan, n ap gen legliz, n ap gen peristil nou tou wi. N ap gen peristil la Latibonit, legliz la Leyogàn. Sa w panse? Monchè, paske nan lavi sa, se de kan k genyen. N ap pase nan toulède. Si n pa bon nan sa, n ap bon nan sa. Alèz. Sa w panse? Nou prale. Men a kondisyon, ou konn bagay yo, fò gen kwayans, an menm tan fò gen pasyans. Li pa manti non. N ap jwenn anpil bagay deyò a wi. Monchè, jan m di w la, demen si Dye ve, ou gen vès. Wi, o. Ou gen pantalon twal. Alèz. Ou gen soulye. Alèz. Demen si Dye ve a 8 è vin tann nou bò lakay la, nou pral preche. Anben, sa n ap fè? N ap lage. Sa w panse? Ann ale. Jan m di w la menm. Bonè, bonè. Bonè, bonè. Monchè, se pa gen chwa menm. Randevou a misye depi a 8 è mesye, men kounya gade, men kounya 9 è mesye, misye pa janm vini mesye, sa misye fè la menn, shit man. Yo man, kote misye fè la menn? Ou wè men kounya misye ap vini menn. Gade pwoblèm. Yo dat m ap tann ou menn, gade misye, ou pa wi non menn. Gade misye. Jack la, sa w konnen dòmi k twonpe m wi frè. Ah monchè menn, sa k gen la menn? Ah, sa k pase menm? Tout bagay ranje menn. Sa k gen menn? Ou ap big menm tou pa big menm papa. Ah menm mwen vin a big mwen tou, baz, sa k ap fèt? N ap lage? N ap lage menn, a kondisyon banm sou papa. Monchè, nou pral fè evanjelizasyon wi menn. Ebyen ok menn. Ann ale, ann ale. Ou konn vèsè yo? Ah monchè. Pa fin twò fò non. Ebyen n ap lage jan n ap lage. Ann ale. N ap bal. Bonswa medam. Bonswa. Nou konnen Bondye renmen nou. Ki bagay Bondye sa n ap vin di Bondye? Mesye nonm mèd pou nou tande mesye. Nou fout nan masisi, n ap vin di Bondye renmen. Cheri, sa w di nan la m pa ka di w anyen paske se pawòl Kris la m ap bay. Wè sa m di w la, jodi a m deyò se pa pou ni de ni twa, se pou m pale de Bondye. Èske konnen ke Bondye ka resisite nan sa nou ye la? Nou mouri deja. Dat Jezi mouri li pral resisite. Non cheri. Gon vèsè ki di nan Bib la deja, li resisite mò. Paske w ap viv la kwa lespri w mouri deja. Men, lè w gade nan 1 Jan chapitre 5, kisa l di? Li pou nou sèvitè a. An verite, an verite, m ap di nou sa, M ap di nou sa, yon moun ki tande pawòl mwen e ki kwè nan sila mwen voye a, l ap gen lavi ki p ap janm fini an. Ok, ok, avan tou m tande sa nou di a, men nou gon pwogram bò lakay la. Bay DJ, bay Pòdi, n ap envite nou ladan. Non cheri, wè nan moman la, la, Jezi mete nou sou wout pou nou pale avè nou cheri. Wè pwogram nan cheri, li bon vre, se vre, men konprann sa. Jezi renmen nou, li ta vle sove lavi nou. Nou menm pwogram pa genyen nan pwogram nan, pa gen anyen. Senpleman, se mete tout nanm ou nan Jezi Kris. Èske ou konnen ke Jezi ka chanje lavi w? Èske ou wè nan mond sa la Jezi egziste? Wi, l egziste. Li egziste, pa kwè non, pa di sa, pa di sa. Jezi egziste. Pou tout tenten sa yo k ap fè nan mond lan la, ou wè gen. Monchè, sa nou di la, mwen m byen renmen w, monchè. Se vre? Wi, cheri, mwen renmen w menm. Bon, se pa sa n ap fè pwogram nan. Pwogram, cheri, m p ap ba w manti non. Se pa sa k nan rive m nan moman an la, bagay sa. Se pou Senyè a m te soti deja. Nan moman an, cheri, m p ap ba w manti, ou byen enterese m. Non, cheri, fò m di w byen, legliz nan anlè a li ye, sa ou ka vini, men sonje ke Bondye renmen w, e m renmen w tou mwen menm. Nan pwogram nan. Ah, cheri, bon m di cheri. Ou wè la ou byen nan stil mwen, cheri. Wè m p ap ba w manti, nan stil mwen. Wè si m pa t abitye, m t ap ba ou deja, m t ap vin deja. Non, cheri. Ou gen nan soti men, pastè. Fò di sèvitè yo ke nan moman legliz nou an la li devan an, nou ka envite yo nan legliz la dimanch. Wi, dimanch n ap envite nou a 7 è vin legliz. M ap di nou sa, fò n mache ak kòb wi paske pastè pa ka rete san l pa gen kòb nan pòch li. Fò l gen kòb pou l ba, li gen pastè gen pitit sou kont li, li gen kay, li gen kay pou l peye. Nan moman an. Si m byen konprann, se yon biznis? Non, pa fè sa. Pa di l biznis. Nou pa di l biznis. E legliz n ap fè. Kote pawòl Bondye ap preche, pa ka gen biznis la. Pa ka gen biznis nan sa. Ou ka vin a bout pantalon cheri. Ou ka vin a ti mayo dekòlte, sa pa peche pou sa cheri. Se nanm nou n ap pot bay Jezi. M pa kwè si nou ta vin legliz jan m wè nou ye la. Bon jan n ye la, si nou vle, n ap fè vèy de nwi aswè a, nou te ka vin nan vèy de nwi jan m wè nou an la. Mete bout pantalon pa peche cheri. Bout jip pa peche. Sa m di w la cheri, ou ka vin jan alonj sa pa peche cheri. Legliz pa m nan cheri, ou ka vini jan, si sèlman se nanm ou bezwen sove. Le salut est personnel cheri. Sa ki gen cheri, jan w ye a ou ka vin legliz la. Legliz lan devan an, li bagay sa yo nan moman. Ou byen enterese, ou ta vin legliz la, m ta preche pi byen. Wi, alèz. Oh, bèl ti, on bèl timoun tankou w. M ta byen renmen w madan pas. Ok, e pwogram nan, nou p ap ka vin nan pwogram nan? Cheri, m p ap ba w manti. Sa m ap di w bagay sa, m ap pale sa m pi enpòtan. Nou p ap ka al nan pwogram nan non. Sèlman Jezi renmen nou. Jezi renmen nou. Men vini nan legliz mwen an se cheri a. Gen afè papa. Gen afè. Bon, yo pa konn pale bagay la. Pou te eklere timoun, nou pa chè pou te eklere. Kisa nou bezwen? M ka ede nou? Ah cheri, vin non men. Nou pral brase yo la timoun. Yo sanble a 3 ti mawozo. N ap tou fè kòb pwogram nan sou yo. Wi ti, hey, l ap bon wi. M tou pa sou anyen la. Cheri, kot mwen pran baz la? Mwen menm wi. Ah, mwen nou byen rèd la, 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 sa k pase? Sa k pase nan men w li ye. Ah, mesye m yo vin non mesye. Sa k gen la menm? Paske mwen n ap pull up la, nou pa gen okenn moun avè nou. Nou pa nan tout pawòl sa, nou gon pwogram, si nou pral nan pwogram nan, swiv nou. Bon cheri, ah. Mesye, medam yo rèd vre mesye. Yo rèd.